Èske ou te konnen pandan kriz sanitè sa a ap fè ravaj sou tout planèt la epi Pewou bò kote pa l gen yon lòt kriz ki pi rèd pase kowonaviris la? Se plis pase 900 fanm wi ki disparèt sèlman pandan peryòd karantèn nan. Lakay nou an Ayiti konn gen kèk ka disparisyon tou, men nan ka Pewou a sa se yon katastwòf. Gade tout videyo a pou plis eksplikasyon. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen renmen nou anpil e chak fwa mwen vizite chanèl la epi m wè chanèl la pa avanse an grand vitès map raplew ou se pi gwo sponsò chanèl sa genyen chak fwa ou gade, like, kòmante e pataje videyo mwen yo ou sipòtem nan meyè fason ki genyen an ou banm plis fòs poum fè rechèch sou bagay ou poko janm tande. Pa bliye siw pako abònew ak chanèl Wilnick Michel la ale sou YouTube tape Wilnick Michel abònew e aktive ti klòch la chak fwa mwen mete yon videyo ou se premye moun kap gen chans gadel pa bliye se sèl fason ou ka kontribye pou chanèl sa avanse. Se plis pase 900 fanm wi ki disparèt o Pewou sèlman pandan peryòd karantèn nan. Pifò ladan yo se timoun ak adolesan ki disparèt pandan 3 mwa edmi, malgre yon karantèn nasyonal akoz pandemi an, yon ogmantasyon an konparezon ak nimewo avan yo, Defans Fanm nan peyi Pewou deklare. Avan konfinman an oubyen karantèn nan, yo te rapòte yon mwayèn 5 ka disparisyon pa jou. Men nan moman m ap pale a, nimewo yo ogmante a 8 ka disparisyon pa jou, oswa yon fanm disparèt chak 3 zèdetan nan peyi Pewou pandan kriz sanitè a, selon medyatè yo. Pandan karantèn lan de 16 mas a 30 jen, yo anrejistre 900 fanm ki disparèt o Pewou. Nan yon deklarasyon, Eliana Revollar ki se defandè dwa fanm nan lakou Pewou. E nou genyen yon lòt bò, avoka e defansè pèp pewouvyen an ki se Walter Gutierrez ki di nan yon deklarasyon yo dwe konnen kisa ki rive avèk moun sa yo. M ap raple w, nan lakou Pewou nan 10 dènye ane sa yo, gen 20 mil moun ki disparèt o Pewou. E gen kèk grenn ladan yo ki konn retounen, e konsa tou, jiskaprezan, pi gran pati a pa gen moun ki konnen ki kote yo ye. E genyen ladan yo tou yo konn jwenn ki mouri aprè kèk tan, ase souvan lapolis pa janm jwenn enfòmasyon kisa yo dwe fè, kòman yo ka jere sitiyasyon an. E jiskaprezan pa gen anyen k ap fèt kont sa, e lapolis yo toujou konn gen fason pa yo, yo reyaji, e pi devan nan videyo a ou pral konnen kisa lapolis yo toujou di lè ka sa yo rive. Pou yon ènyèm fwa, Eliana deklare dosye timoun ak adolesan ki disparèt o Pewou depase 70 pousan nan kantite total la. Selon kèk asosyasyon feminis, lapolis e chèchè yo jeneralman pa ankete ka sa yo. Yo toujou fè kwè adolesan sa yo pati volontèman san konsidere kantite fanm ki pèdi lavi yo. Pwostitisyon fòse ak trafik moun vin tounen yon bagay natirèl o Pewou. Lapolis kontinye fè rezistans olye yo pran ka sa yo an konsiderasyon. An 2017, te gen yon gwo enpak o Pewou kote Solsireth Rodriguez ki se yon etidyan inivèsite e osi yon aktivis kont vyolans seksyèl k ap fèt sou fanm o Pewou te disparèt san kite okenn pis ki atire tansyon otorite yo jiskaske yo te jwenn rès kò li nan kapital peyi a Lima 3 zan aprè. An 2019, 166 femisid ou ankò fanm ki pèdi lavi yo anba vyolans, e yon dizèn nan yo te kataloge kòm disparisyon. Pandan 2 premye mwa konfinman an, genyen 12 fanm ki mouri e 26 lòt tantativ femisid anrejistre o Pewou. Toujou nan moman karantèn nan, genyen 266 adolesan ki viktim abi seksyèl, san bliye 27 997 plent poze sou vyolans domestik pa telefòn selon ministè de la fanm. M ap fè w konnen ke Pewou pa sèl peyi nan Amerik Latin nan ki genyen ka disparisyon sa yo. Brezil se youn nan peyi an Amerik Latin nan ki genyen plis moun ki disparèt pa ane nan mond la. Se la nou mete fen nan videyo a zanmi m yo, si nou te renmen videyo a, kòmante, like, pataje, envite zanmi w al gade, e si w pa t ko abòne w, pase sou YouTube, abòne w, n ap rankontre touswit nan yon lòt videyo.